Doktè Lubin, bonjour. Bonjour, manzè Elida. Ban m sèvi yon ti kafe pou nou ka pale byen jodi an. Merci beaucoup. Ah, sa se yon ti kafe ayisyen. Sa se yon bon kafe ki soti nan bitasyon lakay. Ah, anben, mwen pa gen dout se bon bagay. N ap pale bitasyon Ti Pradin. Bon, malerezman, jodi an nou pa ko ap pale de bitasyon Ti Pradin, sa ap fè pati de yon lòt videyo. Men, videyo jodi an, li vrèman akse sou travay ke w fè nan lè ou ekri yon liv. E tit liv lan se Adye lekòl enjis. An fransè, Adieu l'école injuste. Donk, nan liv sa a, ou non sèlman ekri l pou edikatè, men ou ekri l tou pou paran, pou w montre yo kòman pou yo defann pitit yo nan yon sistèm, jan w di l lan, ki estriktire pou echèk timoun yo. Alò, kite m ale nan premye kesyon an, paske se sa moun yo ap tann. Pou kiyès e poukisa w ekri liv sa, Doktè Lubin? Ok, kòm ou byen note, Manzè Elida, mwen menm avèk Doktè François, nou ekri liv sa dabò pou paran. Te m ba w yon ti kontèks. Kòm ou deja konnen, mwen elve Nouyòk. Depi a laj 7 an, mwen kite Ayiti, m al viv nan lakou Bwouklin, Nouyòk, avèk manman m Ozetazini, Nouyòk. Men mwen fè konbyen plizyè ane ap travay nan sistèm skolarizasyon Etazini, spesifikman Nouyòk. E mwen ka di w ke s on sistèm ki vizite moun nwa, enkliyan Ayisyen, avèk anpil difikilte. Donk, pa kont, se raman pou w rantre lakay yon Ayisyen Nouyòk pou l pa di w li gen pwoblèm avèk lekòl pitit li. Enben, McGill te vin rekrite m pou m fè yon doktora. Donk, lè mwen vin bò isit, Kanada, Monreyal, mwen te panse bagay yo diferan pou moun nwa avèk Ayisyen, m wè se menm kout baton an, tonton. Menm polopopop la. Menm polopopop la. Sètadi, se raman, e m rantre lakay moun, se raman pou m rantre lakay yon Ayisyen oubyen yon imigran rasyalize pou w pa tande li gen pwoblèm avèk lekòl pitit li. Anben, se sa k ta pral vin fè m mande tèt mwen, sa k fè sa? Ki, donk, mwen kòmanse ap fouye zo nan kalalou. Nan fouye zo nan kalalou, m al aprann ke sou chak 10 ti Ayisyen ki rantre nan lekòl bò isit, 7 ap echwe. Te m repete sa. Selon chèchè tankou Ladan, Gina Lafortune, nou jwenn ke sou chak 10 ti Ayisyen ki rantre lekòl isit, y ap echwe, y ap dekwoche, y ap kite lekòl, y ap abandone. 7 ladan yo. 7 ladan sou 10, sa vle di a 70 pousan. E te m di w manzè Elida, m al aprann ke se pa yon bagay ki kòmanse jodi a, men se depi an 1978 kalite estatistik sa yo ap parèt. Fleo sa ap ravaje nou. L ap ravaje nou. Nou pa janm konn poukisa. Nou pa janm konn poukisa, e mwens nou pa menm konn kisa pou nou fè. Nou senpleman, lè w rantre kay paran, se tout moun se hum, hum, y ap lamante, e ou konnen nan kilti ayisyèn nan, nou se yon pèp ki trè fyè. Trè rezilyan. Trè rezilyan, trè fyè, donk souvan nou pa pataje pwoblèm nou a moun paske nou ta vle. Nou wont. Nou wont. Nou ta vle moun konnen ke pitit nou ap fè bon bagay lekòl. Bon bagay lekòl, men sepandan, statistik la li trè klè ladsi. Sou chak 10 ti Ayisyen ki rantre lekòl, 7 ap echwe. Ok? E la ou site travay des chercheurs à l'Université de Montréal, à l'université UQAM, UQAM. Des spécialistes nan domèn nan isit. Se sa, se sa. E pa la suite, ou vin konplete doktora ou nan edikasyon tou, nan sistèm eskolè McGill la. Se sa. Kanada. Se sa. Donk, mwen avèk doktè Roselor François, nou ekri liv la pou nou moutre paran imigran rasyalize, enkliyan Ayisyen, avèk bon edikatè ki sousye de timoun. Ki byenveyan. Ki byenveyan, ou konprann? Paske gen anpil ki trè malveyan, ou konprann? Kò, kisa ke egzakteman pou yo fè pou asire timoun nou yo, yo ka reyisi nan yon sistèm ki estriktire pou echèk yo. Donk se pou sa ke nou ekri liv la. Doktè Lubin, nan premyè kesyon ou gentan ban nou anpil konsèp, anpil gwo tèm ke nou pa menm konprann. Donk, m ta renmen ke un peu plus loin ou defini pou nou kisa sa vle di imigran rasyalize, kisa sa vle di sistèm eskolarizasyon, ou pa menm pale de sistèm edikasyon, ou pale de sistèm eskolarizasyon. Donk, nan yon lòt videyo, ou pral defini pou nou kisa de tèm sa yo vle di. Ok, pa gen pwoblèm, Manzè Elida.